Hey guys, sa k ap fèt, sa k pase, it's your girl B Natural nan yon lòt videyo. E si se premye fwa ou vin sou chanèl mwen, byenveni. Ok, byenveni vin fè pati fanmi an. Donk, gen yon ti bouton wouj ki anba videyo w ap gade l anba a. Li di abòne oswa subscribe, depann de ki lang chanèl ou a, ki lang YouTube ou a ye. So, apiye sou ti bouton sa, ok, pou w ka vin fè pati fanmi an. Epi, gen yon ti klòch ki kote bouton an. Apiye sou klòch la tou. So, chak lè m lage yon videyo, w ap konnen. Epi, ya, pa bliye abòne, kòmante, pataje. Oh, m gon bagay nan je m. Epi renmen videyo a, ok? Donk, de kisa videyo sa ye jodi a? Jodi a, videyo m ap fè a, se pou mwen anonse ki moun ki gen giveaway ke m te fè sou chèn mwen an. Donk, si w pa ko gade, oswa si w pa konnen, oswa, ya. M te fè yon giveaway sou chèn mwen an, e sou chèn YouTube mwen an, avèk Instagram mwen. Donk, si w pa ko abòne sou Instagram, what are you waiting for? Kisa w ap tann? Non m sou Instagram se menm non ki sou YouTube mwen, donk ale, m ap mete non anba, ale abòne m sou Instagram, ok? Donk, pou giveaway sa, te gen 3 ganyan, te gen 3 pri pou 3 moun. Premye pri a, se pou yon moun k ap viv Ayiti, e sa ap jis 50 dola US. Dezyèm pri a, se ap pwodui cheve, donk, on leave-in conditioner, on mask, avèk on shea butter, beurre de karité mix ke mwen prepare, e m ap fè moun sa kado. Donk, li gen yon package, yon bwat ki vin avèk sa ki esansyèl pou moun pran swen cheve natirèl yo, nan opinyon pa m. Twazyèm ganyan an, moun sa ap genyen mask la avèk menm beurre de karité mix la. So, sa e pou 3 ganyan. M te fè giveaway sa sou Instagram mwen, donk m te fè yon videyo pou m pale de li sou YouTube, e m te, donk, pou moun patisipe nan giveaway sa, fò moun sa yo swiv mwen sou Instagram, epi m poste foto yo sou Instagram, epi yo tag mwen anba videyo. Donk, m gen non, m gen tout moun ki patisipe yo, m ekri non yo nan ti papye, epi m mete l anndan ti boutèy sa pou premye pri a. Donk, m te di moun plis ou patisipe, se plis ou gen chans pou genyen. Donk, gen moun ki tag 10 moun, donk si w tag 10 moun, m te di fò w tag omwen 3 moun. Donk, si w tag 10, 12 moun, lè di w tag 10, 12 moun, non w ap nan giveaway la 3 fwa. 4 fwa. 3 fwa 4, 12, ya. 4 fwa. So, yeah, m pa, sa se moun ki patisipe, men fò w swiv mwen, fò w swiv mwen sou YouTube, e fò w swiv mwen sou Instagram. Fò w swiv mwen sou Instagram. So, si w pa swiv mwen sou Instagram, non, w pa la. Ok, donk, ann kòmanse, ann nou chwazi premye ganyan. Moun sa se yon moun ki ap viv Ayiti. E m ap chwazi moun sa, moun sa, ok, 48 è. M ba nou plis nan 2 jou. Ou genyen pou ekri m, epi pou voye tout enfòmasyon ban mwen. M pa gen tout jounen, m pa gen tout semèn nan, ok? Ou gen 48 è pou ekri m, pou di m, pou voye tout enfòmasyon ban mwen. Si 48 è a pase, ou pa voye l, m ap chwazi yon lòt moun, ok? Pou voye tout enfòmasyon ban mwen, pou m kapab voye kòb la ba ou. L ap menm bagay pou lòt pwodui yo tou, ok? Premye ganyan se Sarah Nichelle 3. Donk, Sarah Nichelle 3. Si w ap gade videyo sa, ou gen 2 jou pou ou voye enfòmasyon ban mwen, ok? 2 jou. Apre sa, m chwazi yon lòt moun. Ok! M te vle fè l avèk yon lòt moun. Sa fè m pran tout tan sa anvan m filme videyo a, paske m te bezwen fè l lè m gen moun la. So, nan bwat sa, m fèk chanje l, so nan sa gen pou moun ki patisipe pou dezyèm avèk twazyèm pri a. Donk, m ap chwazi 2 moun nan sa, pou m di ki moun ki genyen. Moun sa yo se moun k ap genyen pwodui cheve a, ok? Nimewo 2 se Gaspard Nayou, Gaspard Nayou, si w ap gade videyo a, pa bliye ekri m, voye adrès ou ban mwen pou m kapab voye pwodui cheve yo ba ou. Gaspard Nayou, ok? Ou gen 2 jou pou voye adrès ou ban mwen avèk tout enfòmasyon pou m kapab voye pwodui cheve a ba ou, ok? Si m chwazi yon moun ki gentan gen la, tankou 2 moun sa yo pa, yo gentan elimine. Donk, si m chwazi, lè m vle di elimine, yo pa ka gen twazyèm pri a. Paske m jis vle bay 3 diferan moun. M pa bay yon sèl moun 2 pri, ok? Si e youn nan yo, m ap oblije chwazi yon, pou yon lòt ganyan. Paske m pa vle, m pa bay pyès. M vle pou tout moun jwenn yon bagay kanmenm. Pa tout moun, but at least 3 moun. Ah yeah, sa ye. Gaspard Nayou ankò. So, sorry love. Fò ba lòt moun plas pou lòt bagay. Se tèlman patisipe anpil. Ok, se Adlisha. Adlisha, non eple A D L I L E Y, Cha, C H A. Adlisha, Adlicha, Adlisha. Cheri, si m ka, si m di non move, sorry. But ou gen twazyèm pri a, ok? Ou gen twazyèm pri a. Donk, ou gen 2 jou, 48 è pou ou voye enfòmasyon ban mwen. Apre sa, m chwazi yon lòt ganyan. Ok, m vrèman, se tou. Ok, 3 ganyan. Premye ganyan se Sarah Nichel 3. Donk, Sarah, S A R A H, Nichel, N I T C H E L, epi nimewo 3. Ou genyen premye pri a, donk ou dwe ap viv an Ayiti. Ou voye enfòmasyon ban mwen, epi m ap voye kòb la ba ou ki se 50 dola US. Dezyèm ganyan ki gen pwodui cheve yo se Gaspard Nayou. Gaspard Nayou. Gaspard, G A S P A R D, Nayou, N A I O U. Ou gen dezyèm, se on leave-in conditioner, on mask avèk on beurre de karité mix. Apre sa, nou gen Adlicha. Adlicha, ou genyen mask cheve a avèk shea butter mix la. Ok, ok, m kwè m klè. Nou gen 48 è pou nou voye tout enfòmasyon nou ban mwen. Epi, si nou pa fè sa, apre 48 è, m ap chwazi yon lòt videyo, yon lòt moun. M ap chwazi yon lòt ganyan. M te ka ban nou 24 è, but m konprann ke gen moun ap travay, moun bizi, e pa chak moun ki sou rezo sosyo chak jou, e pa chak moun ki sou YouTube chak jou, epi pa tankou m te di nou ki lè m ap, ki jou egzak m ap anonse ganyan, donk, m ba nou 48 è. Ok, my loves. Se tou. Mèsi anpil si n gade tout videyo a.